Sa se Ti Mo Podcast, n ap fè yon shorts, so n ap pale rapid. Bwat sa, si w gen lakay ou, ou konn sa l ye, se bwat entènèt Comcast la. Tankou anpil moun, ou ka ap lwe bwat sa, and pri bwat sa se 14 dola pa mwa. Men si n fè yon ti kalkilasyon, ann wè konbyen bwat sa koute nou pa ane. 14 miltipliye pa 12, sa vin fè w 168 dola. Men w ap la toujou, so ann miltipliye l pou next 14 an k ap vini an, sa vin fè w 2352 dola. Rezon m itilize 14 an pa 15 an, se paske m konnen ke pou achte bwat lan, l ap koute w apeprè pri on ane lwe l. Kounye a, ann gade sa k ap rive si nou envesti kòb sa. N ap kòmanse a zewo pou 14 an, 7% pa ane, n ap met 14 dola pa mwa nan kòmansman chak mwa. Lè fini, ann fè kalkilasyon, n ap wè si w te envesti menm 14 dola sa, nan 14 an, ou t ap gen 3930 dola 64 santim nan pòch ou. Si nan moman sa ou ka di, ah, sa se pa anpil kòb. Men si w pa gen prèske 4000 dola labank, se anpil kòb, m ta ankouraje w fè ti chanjman. Pase yon bon jounen.